Alo, bonjou, bonjou, bon lendi maten. Bonjou, byenveni avèk tout moun, ansyen moun, nouvo moun, nan Swayaj Mantal Chanel. Byenveni. Jodi a m gen yon lòt bèl sijè pou nou, pou m te ka defrifre, pou m te ka pale, pou m te ka edike, de nan ki jan ki ka afekte mantal timoun yo. Mwen konnen m fè anpil tan, depi mwa out la, m ap pale de lòt bagay. M ap pale de bagay edikasyon, de bagay devlopman, de bagay jan timoun yo aji, m pale de bagay paran, tout bagay sa yo. Men jodi a, mwen pral pale de kilti nou. Kilti ayisyen an. So, tout rès sa m t ap pale yo, se te pou Ameriken, se te pou lòt moun. Jodi a, nou pral pale avèk Ayisyen m yo. So, al chache yon chèz, chache kote, chache zòrèy ou. Si w bezwen bagay ou mete nan zòrèy pou te ka tande, mete l. Paske jodi a, mwen pral pale avèk nou menm. Jodi a, se pou mwen. Bon, men m pa konn kijan m pral esplike sa yo an anglè, paske m ta renmen kenbe sekrè a pou nou menm. Paske nou konnen nan kilti ayisyen nou, nou pa renmen pale de zen nou. Nou pa renmen pale de afè nou ak tout lòt moun. Men, paske m se yon Ayisyèn, mwen di fò mwen pale nan kominote a de pawòl sa yo. So, jodi a, kou wè m di m gen yon bèl sijè pou nou, kijan kilti ayisyen, bagay ki nan kilti nou ki vrèman nòmal pou nou menm, actually afekte mantal timoun yo. Actually afekte mantal timoun yo nan, pa nan yon bagay pozitif, yon bagay negatif, ok? Men nou konnen, anvan m kòmanse avèk diskisyon m, konvèzasyon m, mwen toujou mande nou kisa nou te fè semèn pase pou nou pran swen mantal nou. Kisa nou te fè semèn pase pou nou pran swen mantal nou? Antan nou ap reflechi, mwen vle esplike mwen menm kisa mwen te fè semèn pase pou m te ka pran swen mantal mwen. Yonn nan bagay, epi lè m ap esplike de kilti nou, n ap wè ki rezon ke timoun ayisyen nou pa gen lapawòl sa. So, yonn nan bagay ke mwen santi, yon bagay mwen travay ladan, se mwen, nou pa konn kijan, well, m pa vle di nou, paske m pa vle mete nou nan kategori. So, m ap di tèt mwen. Mwen menm, mwen pa konn kijan pou mwen plede pou tèt mwen. Sa m vle di pou plede? Si tankou pa egzanp, yo di Christa, men yon bagay, sa yo ban m nan se li m pran. Oubyen si yo di, men yon pri, sa yo ban m nan se li m pran. Mwen pa tankou chache kijan mwen ka plede pou tèt pa m. Pou m di konsa, non, e pa sa m vle, non, men kisa m vle, men kisa m vle, men kisa m vle. Gen de lè mwen pran baf la anpil anvan m deside ke e pa sa m vle, m pa vle sa. Men m pran l, mwen andire l, mwen rete an silans, mwen fè sa m gen pou m fè, m pran l, men on kote nan mwen menm pa renmen l. On kote nan mwen menm e pa sa li, e pa sa mwen vle. So, semèn pase, mwen te plede pou tèt mwen. E pou konn sa m reyalize, chak lè m plede pou tèt mwen, bon bagay rive. So, e pa kankou, se yon bagay ki anndan nou, mwen pè plede pou tèt mwen. Men depi w wè m plede pou tèt mwen, mwen pale, mwen di non, e pa sa m vle, men sa m vle, men sa m vle, m plede pou tèt mwen, tout bon bagay toujou vini. So, se sa mwen te fè semèn pase pou m te pran swen tèt mwen. E nou menm, kisa nou te fè semèn pase pou n te pran swen tèt nou? Antan nou ap reflechi, n ap kontinye avèk videyo nou pou maten an. Ok, anvan pou pale, lè yon moun ap pale de kilti, lè yon moun ap pale de kijan kilti afekte mantal, lè yon moun ap pale de diferan peyi, fò w panse de istwa peyi a. Fò w panse de istwa peyi a, fò w panse kote moun soti, kote pèp soti, tout bagay nan kilti a. So, nou mèt rete avè m wi, paske mwen vle fè yon ti moman pou m ale nan istwa ayisyen anvan m pale de kèlke bagay ki nan kilti nou, ki afekte mantal nou, ki afekte mantal timoun yo, e m swete nou korije lakay nou, paske mwen vrèman panse anndan kè mwen kwè, anndan tèt mwen, nan sa m ap etidye, mwen kwè ke si nou chanje mantal nou, si Ayisyen chanje mantal yo, peyi nou ap byen. Si Ayisyen chanje mantal yo, n ap pi wo pase jan nou ye a. Men gen de lè mantal nou kenbe nou, epi nou pase l sou timoun yo, timoun yo pase l sou lòt timoun yo, epi bagay la kontinye. Li pa janm arete. So, ann ale nan istwa nou nan yon moman. Ayisyen se Ayisyen ki premye nwa ki pran endepandans yo. Se Ayisyen ki premye nwa ki sispann esklav depi lontan lontan. Depi 1804, nou, well, nan, lè w ap li istwa, istwa a di anvan bò zòn oktòb oubyen novanm nan 1803, ke nou te pran endepandans lan, men nou rete jis an janvye, premye janvye, pou nou di sa e jou endepandans nou, 1804. Anvan sa, nou ka kontinye pi devan. Pi devan, wè yo reyalize Christopher Columbus, Christopher pa t dekouvri Ayiti. Columbus, Christopher te vin tonbe sou Ayiti. Sa k fè sa, paske Ayiti te, anvan l te rele Ayiti, again, rete avè m. M konnen anpil nan nou an ka pa konn istwa, epi m konnen anpil nan nou an konn istwa. M pa bezwen kòmanse istwa depi nan kòmansman kòmansman, men nou konprann sa m ap vle di. Paske si m rete chita la m ap bay istwa de Ayiti, m p ap janm fini. So, anvan Ayiti te rele Ayiti, te gen moun ladan l. So, te gen moun ladan l ki ap viv jan yo vle viv ladan l. Kounye a, lè Christopher Columbus vin tonbe sou peyi sa, Christopher Columbus pran peyi a. Lè Christopher Columbus pran peyi a, l al chache, kounye a la li vann peyi a. Way, Franse avèk Espanyòl, batay, nou konnen istwa, tout grimas sa yo. Kounye a la Franse vin pran pati Ayiti a, epi Espay pran pati Dominiken an nan ti peyi nou an. Paske ti peyi nou an divize. So, kounye a gen yon ti peyi ki rele Ayiti, epi gen yon ti peyi ki rele Dominiken. Men, te gen moun nan peyi a deja. Nan ti island nan, te antan gen moun. So, kounye a la, lè Franse fin wè, gen lè pa t gen anpil moun, so Franse wè gen anpil bon bagay nan peyi nou, gen anpil bon bagay yo ka fè agrikilti nan peyi nou. So, kounye a, y al chache esklav, at least se sa yo di nou, paske kounye a gen anpil etidyan k ap di, èske yo t al chache esklav oubyen moun nan ki te lòt bò a, se yo yo fè vin esklav? Men, y al chache moun nan Afrika, kounye a ki vini nan peyi a, pou yo vin fè esklavaj. Esklavaj sa, moun yo pa gen, nou pa gen lapawòl, nou, kò nou se pa pou nou, jan nou panse se pa pou nou, n ap pran makak maten, midi, swa, sa pou nou fè se travay, travay, nou gen mèt, moun ki ap bat nou, moun ki ap pran nou, nou trete pi mal pase animal lè nou te nan esklav. Paske, m di pi mal paske kounye a, gen animal ki trete vrèman bon. But lè sa yo, imen te trete pi mal pase animal. Men nou menm, Ayisyen, avèk konesans nou, avèk an tradisyon nou, avèk jan nou fò, jan nou kontwole, jan nou disiplin, jan nou ka pran soufri, jan nou ka batay, jan nou ka fè bagay, jan nou ka manipile, jan nou ka fè rise, jan nou ka kenbe sekrè, jan nou fò, jan nou mete tèt nou ansanm, kote nou kreye yon lòt langaj, nou pran endepandans nou anba Franse. Lè nou fin pran endepandans nou, konn sa k pase? Nou fin pran endepandans nou, anpil lòt peyi pa rekonèt nou kòm yon peyi. Etazini se lòt premye peyi ki te pran endepandans li anvan Ayisyen. So, Ayisyen se dezyèm peyi ki pran endepandans li. Non, ban m korije. Etazini, wi, wi. Etazini se te premye peyi ki pran endepandans li. Ayiti se te dezyèm peyi ki pran endepandans li epi ki konsidere kòm yon peyi. Men anpil lòt moun vin pa di se yon peyi li ye. Tankou Franse, lòt peyi, yo pa vle rekonèt nou ke yon peyi. So, kounye a la, se pou nou montre, pou nou montre tankou, oh, M renmen m, oh, renmen m, renmen m, oh, nou pa vle konnen, men nou still ap batay. Epi apre sa, Franse di nou nou dwe l pou endepandans lan. Pou jiskensi, Ayisyen, Ayiti pa ka fin peye Franse lajan endepandans sa. Epi la, m tande yo di konnya li rive nan bilyon de dola, lajan ke Ayiti dwe Franse pou endepandans sa. Nou pa janm ka fin peye. So nou retire tèt nou nan esklavaj, epi kounya nou ale nan pati e travay pou nou soti. E tankou nou nan lanmè, naje pou nou soti. Se konsa. Se nou nan mod siviv. M pa konnen si sa vrèman yon mo, but entènèt la di m konsa, surviving mode. Surviving mode vle di mod sivi. Se sa entènèt la di m. M pa janm tande sa nan lavi m, nan lang mwen. So, m swete nou ka konprann sa m ap di a. Nou soti nan esklav, men nou ale kounya nan naje pou n soti. So, nou ale pou nou abat. So, peyi nou pako janm rive nan yon kote, kote li ap mache dous, kote li ap mache byen, kote li ap mache swa. So, nan peyi nou, mwen te fè 14 an nan peyi m, si, lè m ap gade nouvèl, lè m ap tande, m tande yo di l pi mal. Men, depi lè m fèt nan peyi m, depi lè m, istwa peyi nou, nou ap pase mizè. Nan peyi nou, nou ap pase mizè pou bagay ke nou bezwen, nou nesesè, tankou elektrisite. Nou pa janm gen kouran pou jan kouran ye nan Etazini oubyen nan lòt kote. Se swa nou gen kouran, kouran fèmen, tout bagay sa yo. Dlo, lopital, bank, lekòl, bagay kankou, bagay ki ke nou tout la bezwen kòm yon imen ki nesesè. Kay, manje, dlo, lajan, bagay pou nou rive yon kote. So nou toujou ap batay. Epi nou se yon peyi ki vrèman entèlijan, sa nou genyen an, risòs nou genyen an, nou toujou viv avè l. Menm si nou pa gen machin, nou chache bèt, nou chache pye nou, nou chache bisiklèt, nou fè sa n kapab pou nou ale kote nou dwe ale. Menm si nou pa gen elektrisite kouwè tout moun, nan jou yo, nou fè tout sa nou ka fè, lè solèy kouche, tout moun al dòmi. Menm si nou pa gen dlo bò lakay nou, nou chache bokit, nou mache byen byen lwen pou nou al chache dlo. M chonje lè m te Ayiti, lè w wè lapli vini, nou fè dlo, nou fè pi pou nou te ka jwenn dlo. Nou vrèman mete tèt nou ansanm, gen de lè nou vrèman mete nou ansanm pou nou te ka viv. Men se viv n ap viv. N ap viv avèk mizè, n ap viv avèk traka, n ap viv avèk grangou, n ap viv avèk tankou nou pa janm ere. Nou pa gen sekirite lakay nou. Kounye a m tande gang pran. Bon, menm lè m te Ayiti, m pa t chonje te konn gen gang konsa. Men nou pa gen sekirite lakay nou, nou pa gen sekirite ekonomik, nou toujou ap viv nan povete, nou toujou ap viv, m konnen gen moun Ayiti ki ap viv nan ere. M konn sa. M konnen gen moun Ayiti ki gen lajan. M konnen gen moun Ayiti ki gen elektrisite chak jou. M konnen gen moun Ayiti ki santi yo vrèman an sekirite. M konnen gen moun Ayiti ki gen tè, ki gen bèt, ki gen kay, ki gen manje agogo. Mwen konn sa. Men, si nou konnen, 60 pousan, m ka di plis ke 60 pousan, 70 pousan oubyen 80 pousan moun Ayiti ki ap viv Ayiti, nou ap viv san sekirite, so nou toujou pè, nou toujou panse moun ap vin kraze kay nou, oubyen moun ap vin vyole timoun nou, oubyen moun ap bat nou, oubyen tout bagay sa yo. Nou toujou viv nan perès, nou toujou viv ap batay, ap batay pou nou fè ti lajan nou, si nou ap vann, si nou ap fè agrikilti, nenpòt sa nou ap fè a, si nou ap mande, nenpòt sa nou ap fè a, n ap fè l pou nou te ka viv avèk ekonomi an. Nou pa gen lopital, nou pa gen bon lekòl, e gen nenpòt sa nou fè a, nou bat, nou bat pou nou aprann timoun nou li. Nou bat, nou bat pou nou aprann timoun nou li, nou bat, nou bat pou nou aprann, pou nou mennen timoun nou lekòl. Gen de lè menm si nou pa gen lajan pou nou peye lekòl la, nou chache, nou chache kijan pou nou fè. Paske Ayiti, mwen konnen, pou jiskesi lekòl pa free. Lekòl pa bon mache, lekòl pa gratis, cheri. Men anpil timoun Ayiti ale lekòl. Epi nou vrèman entèlijans, nou vrèman pran diferan lang. Lè w soti lekòl Ayiti, lè w vini nan Etazini oubyen nan okenn lòt kote, konesans ou vrèman wo paske nou aprann bagay a kè pou nou chonje nan tèt nou. Mwen konnen menm gen de lè chapit an liv la pou m konnen l a kè, pou mwen resite l, tititititititi, right? Epi apre sa, nou aprann fransè, nou aprann espanyòl, nou aprann anglè, nou aprann itali, nou aprann jèmen, nou aprann yon pakèt diferan lang. Nou fè sa nou ka fè pou nou te ka naje soti. Men e pa paske peyi nou gen bagay sa yo. So, dèske se konsa nou leve, dèske se sa nou ye. Men gen lòt bèl bagay nan peyi nou. Gen bèl lanmè nan peyi nou ke anpil nan nou an ka pa menm rejwi. Gen bèl montay nan peyi nou ke anpil nan nou an ka pa ka rejwi paske n ap viv nan povete. Gen bèl bon manje nan peyi nou. Depi w wè anpil moun goute manje Ayiti, se e manje ayisyen yo di ki pi bon manje nan Karibeyèn nan. Men gen de lè nou pa gen lajan pou nou fè bon manje a. Gen bèl mizik, gen bèl mizik nan peyi nou, gen bèl mizik nan kilti nou, men gen de lè e pa nou tout la ki vrèman tande mizik yo, paske nou pa gen tan pou sa, n ap travay di. Gen bèl desen nan peyi nou, men gen de lè tèlman nou ap soufri, nou pa gen tan pou nou rejwi l. Gen bèl aliman nan peyi nou, gen de lè depi w wè gen bagay cho, gen sesi, nou kraze yo. Gen bèl estati nan peyi nou, gen bèl kote nan peyi nou, men gen de lè nou pa gen lajan, nou pa gen transpòtasyon pou nou wè l. So gen de lè anpil lòt moun ki gen lajan e yo ki ap rejwi peyi nou, nou menm ki soti nan peyi a, nou p ap rejwi l. Men kouwè mwen di, nou still ap soufri pou nou konnen, nou still ap soufri avèk bagay elektrisite, nou still ap soufri avèk bagay ekonomik, nou still ap soufri avèk bagay lekòl, nou still ap soufri avèk bagay lopital, nou still ap soufri avèk bagay ke nou bezwen, basic bagay ke nou bezwen kòm yon imen. Nou still ap soufri pou sa. Men kounya la, dèske konsa kilti nou ye, nou leve konsa. Nou leve pou nou ap naje pou n soti. Epi lè nou leve pou n ap naje pou n soti, nou leve timoun nou konsa. So nou ap leve timoun yo pou yo naje pou yo soti tou. So, gen de lè, wi, nou soti nan esklavaj depi 1804, men gen de lè nou mete tèt nou nan esklavaj, gen de lè nou mete timoun nou nan esklavaj, gen de lè nou pa, nou soti nan esklavaj la, men nou ale tonbe la, naje pou n soti. So nou ale nan mod siviv. Epi nou aprann timoun nou pou yo viv. Paske ki an fè nou pa ka aprann, ki an fè pou nou pa aprann timoun nou pou yo viv? Men m konnen lè m te Ayiti, manman m aprann mwen kijan pou m pran machin. Manman m aprann mwen kijan pou m pran machin. Manman m aprann mwen kijan pou m rete pwoteksyon. Oswa yon moun di w tèl bagay, pa al tèl kote, pa al tèl kote. Lè l fè nwa, ou pa ka la. Kòm yon tifi, ou pa ka la. Ou pa ka pale ak tèt moun. Ou pa ka gade moun tèl jan. Ou pa ka di tèl pawòl. Right? Nou aprann kijan pou nou rete kòm, pou n te ka rete an sekirite. Men, èske bagay sa yo bon pou mantal nou? Èske bagay sa yo bon pou mantal timoun nou? Kijan nou vin leve timoun yo lè ou wè nou ap viv nan mod siviv sa? Kijan nou leve timoun nou? Kijan nou leve timoun nou lè nou ap leve timoun nou anba esklavaj? Gen anpil timoun ayisyen, paran yo se premye moun ki abize yo. Paran yo abize yo fizikman, paske an Ayiti nan kilti nou, nou bay timoun anpil makak. Menm lè m te leve Ayiti, m konn wè gen moun ki pran sandal yo fout timoun nan makak. Nou pran igwaz nou fout timoun nan makak. nou pran sentiwon, nou fout timoun nan nan makak. On jou m te wè on vwazin mwen ki menm pran wòch, li tire l sou timoun nan, nou fout li an makak. So nou vrèman leve avèk gwo pinisyon, paske konsa tou yo te trete nou lè nou te esklavaj. Ou ka wè manman an oubyen papa a pran men l, li fout timoun nan yon bon kout pwen, poum! Li bay timoun nan yon kout pwen nan tèt li, poum! Li bay timoun nan yon kout pwen nan do l, poum! Right? So nou leve timoun nan avèk gwo abiz fizikman. Gen anpil Ayisyen, epi m ap di gen anpil paske m konnen se pa nou tout, men m konnen sa se nòm nan an Ayiti, se bagay ki nòmal, se kilti a, nou leve timoun nou avèk abize ak bouch nou. Grenn pawòl nou di timoun nan. Gade figi l non. Sove vin la, vin la manman sòt, manman sal, manman tout bagay. Manman kochon, al benyen non. Gade cheve w jan cheve w sal. Menm santi w santi sou moun. Malfrenden. Right? A bouch nou. Sa se abize. Sa se abize ak bouch. Gen anpil Ayisyen ki leve timoun yo avèk abiz emosyonèl. Abiz emosyonèl la se, pa al bò kote m nan, ou pa fè byen lekòl, m pa ka, e timoun ki vin anbrase granmoun. Sa w gen la la, kounye a la, sa w bezwen la? Lè timoun nan vin bò kote w, lè timoun nan vin bò kote l ap montre w emosyonèl, ale chita kote, sa w bezwen la? Paske, dèske, lè nou te nan esklavay, nou pa t ka montre emosyon. So, kounye a, lè nou ap vini ap e nan mode survive, nou nan survived mode, nou pa ka montre emosyon. Paske imajine si w ap naje pou soti. Èske lè w ap naje pou soti a nan mitan lanmè a, w ap di, oh, gade jan lanmè a bèl, oh, gade jan syèl la bèl, oh, gade bon wòch, oh, m renmen santiman jan m santi m. Non! Se naje w ap naje pou soti. Lè w nan peyi a, se naje w ap naje pou soti. Se bat, bat, bat w ap naje pou soti. Epi gen de lè n ap naje pou n soti, tout moun ap naje pou yo soti tou. Epi gen de lè n ap try pou nou pase sou moun yo, paske nou vle soti an premye. Se moute sou moun yo pou vle soti an premye. E kèlke nan nou an ki kenbe men len lòt pou n te ka soti. E kèlke nan nou an ki pouse lon lòt pou nou soti, pou n naje pou n soti a. So nou leve timoun yo konsa. Nou pa leve yo avèk pou yo konprann emosyon yo, pou yo santi emosyon yo, pou yo esprime yo, pou yo gen bon konprann. Kou wè m t ap di nan lòt videyo m nan, diferan stil paran leve timoun yo, paran ayisyen leve timoun yo vrèman avèk otorite. Nou se paran ki otorite oubyen paran ki absan. So e de stil sa nou genyen kòm yon paran, lè wè nou ap leve timoun nou nan kilti ayisyen an. Se swa nou gen otorite, se nou k chèf, se nou k bòs, timoun pa gen lapawòl, timoun pa ka gade nou nan je, timoun pa konn sa yo bezwen, e ou menm ki peye bil la nan kay la, sa e nan Ameriken m pa ko la bagay. But Ayiti, sa m ba w se pou e li pou manje, paske ou pa genyen l. Ou pa genyen l. Oh, manman m vle manje tèl bagay, al manje l lan. Al manje l! Right? Paske se konsa nou pale a timoun yo. Paske nou ap eleve yo pou nou, nou vle leve yo di. Paske nou viv nan yon peyi ki di. So nou leve timoun nou vrèman di. So an Ayiti, gen anpil timoun ki leve nan povrete. Gen anpil timoun ki leve san yo pa ka gen menm bagay ke yo bezwen, yo nesesè, menm bon dlo, menm bon manje pou yo manje. Gen anpil timoun ki leve, gen de lè nou pa menm leve a paran nou. Gen anpil timoun Ayiti ki pa leve a paran yo. Paran yo fè yo, but paran yo pa ka leve yo, yo pa ka manje, so paran an oblije al bay on moun ki ka bay manje, ki ka ba yo dlo, ki ka ba yo sa yo bezwen, yo ba yo l, se swa yo bay vwazinaj yo, y al kay vwazinay la, oubyen y al kay lòt fanmi an, oubyen y al kay fanmi ki Pòtoprens, oubyen fanmi ki rete lòt kote. So gen anpil timoun ki vin restavèk lakay moun, gen anpil timoun ki vini kankou èd lakay moun, epi moun nan, moun yo trete yo vrèman di tou. Bon, si paran trete w di, ou pa ta panse e e ke matant lan, ou pa ta panse kouzin nan oubyen vwazen an yo konnen an, so moun sa trete w vrèman di, nan kay la se ou ki ap kwit manje, se ou ki ap netwaye, se ou pou ki ap clean kay la, epi yo bat ou tou wi, yo joure w tou wi, yo rache w, yo di w grenn gwo mo tou wi, so se konsa. Kounya la, nou bat, nou bat, n ap naje soti, nou jwenn tèt nou nan Amerika. Nou jwenn tèt nou nan Etazini. Gen moun ki jwenn tèt yo nan Etazini nenpòt anpil jan. Gen moun ki jwenn tèt yo nan Etazini paske yo pran bato. Gen moun ki jwenn tèt yo nan Etazini paske yo pran viza. Gen moun ki jwenn tèt yo nan Etazini paske paran yo te ka gen mwayen pou yo voye yo nan Etazini, pou yo ale rete avèk lòt moun. Gen moun ki jwenn tèt yo nan Etazini paske paran yo antre yo, paran yo te isit, paran yo antre yo. So, gen anpil jan ke anpil moun jwenn tèt yo nan Etazini. Sa sèlman afekte mantal timoun nan. M konnen gen de lè nou panse wi, n ap vini pou bagay meyè. Gen de lè nou panse wi, n ap vini pou bagay meyè nan fanmi an. Men timoun yo gen de lè pa konnen. Gen de timoun mwen konn pale avè yo di yo pa t menm konnen lè yo t ap vini nan Etazini. Se just jodi yo leve, paran yo di, ann ale. Gen de timoun wi yo pase mizè nan pwosès la pou yo vini. Gen de timoun ke yo vini, yo pa vin rete avèk paran yo, paran yo rete Ayiti, epi yo menm yo vini isi, swa yo vini pou yo rete avèk yon gran frè yo, oubyen yon gran sè yo, oubyen yon matant yo, oubyen yon tonton yo, oubyen yon moun paran yo konnen, oubyen yo jis jwenn tèt yo la. Tranzisyon sa di. Gen anpil nan nou k pa panse tranzisyon sa di. But sa yon afekte, yon bagay ki afekte. Kounya la, lè yo vini nan yon peyi yo pa konnen, yo pa konn lang lan, yo pa konn sistèm nan, yo pa konnen jan l ap mache, men sèl sa yo konnen, ke yo ka travay. Epi nou se yon moun ki renmen travay, paske nan esklav, wi, nan esklav nou konn travay byen, e sa k fè tou nou jwenn endepandans, e paske nou batay, nou travay, nou ka naje. So, lè yo vini nan Etazini, bon moun, yo travay di. Yo travay, yo pa janm gen lè, nou pa janm pran souf. Kounye a, si m ap pran yon egzanp, m vle pran yon egzanp, m konnen chak moun vini nan Etazini nan yon lòt fason. Epi kouwè m di w, tout nan fason sa yo afekte mantal timoun yo. Men, si m ap pran yon fason tankou yon timoun ki vini nan Etazini, ann di li vini nan Etazini avèk ni manman l, avèk ni papa l. Ann di timoun sa vini nan Etazini maybe a laj de 12 an. Ann di sa. So, kounye a yon egzanp, timoun sa, li tanzantan ale lekòl Ayiti, li tanzantan, si l pa t al lekòl tou, lè l vin nan Amerika, fò li al lekòl. Paske sa pase, ou te ka pa t janm gen lajan pou mete timoun nan lekòl Ayiti, men lè l vin nan Amerika, paske lekòl free, l ale lekòl. Gen de lè yo just otomatikman mete l nan yon klas a laj de 12 an, kounye a la timoun sa dwe batay paske timoun nan pa konn li. Right? So timoun nan pa konn li, kounye a li nan 6 grade a laj de 12 an, oubyen li nan 4 grade. So kounye a se aprann pou l aprann li, se tout bagay, right? So kounye a la lè timoun sa vini a laj sa, paran vini a laj sa tou, paran travay. Li konnen kijan bagay travay ye. Kounye a paran, maybe l jwenn yon lòt zanmi nan Etazini ki ede l, ki moutre l de bagay bil, ki moutre l de bagay kijan pou yo peye bil yo, kijan pou yo kondwi, kijan pou yo al achte, kote pou yo al achte, epi ki kote pou yo al travay. Epi ki kote pou yo al legliz. So, nou pran moun nan kominote sa, epi nou moutre l. Paske e sa ki bèl lakay nou. Gen de lè nou moutre, paske m sonje menm lè m te vini nan Amerika, on moun ki te ede m tou. Right? So, kounye a la, timoun nan vini tou, se pou timoun nan jwenn on moun pou ki ni ede l kijan bagay lekòl yo ye, kijan travay li, tout bagay sa yo. Epi se timoun nan tou pou ki aprann anpil bagay. Paske kounye a la timoun sa vin fòse pou li vin granmoun. Paske timoun nan kounye a, e li konnen sistèm de lekòl la. Li konnen sistèm de lekòl la, maybe li ka ap esplike w. Gen de lè w ka pa menm gen tan pou tande sa l ap di a. Gen de lè w pa menm mande l kijan lekòl la ye, ki jan fason lekòl la ye, tout bagay sa yo. Nan laj ke mwen te vini nan 2000. Pou Ayisyen, sa te meyè. Men nan pi devan, anvan m te vini nan 2000 lan, mwen te tande nan lekòl, Ayisyen, timoun Ayisyen, mizè yo te konn pase lekòl, paske yo te konn rele yo just come, yo te konn bat yo, yo te konn fawouche yo, yo te konn, espesyalman paske kilti nou diferan. Gen de lè jan nou abiye diferan, jan nou pale diferan, jan nou pran bagay diferan. Men sèl sa, pwofesè renmen nou, paske nou leve pou nou obeyi moun ki sou tèt nou. Right? On ti esklavaj, naje pou nou sove, ki ede nou, ya vre? Nou konnen ki jan pou nou travay di. Right? So, lè nou al lekòl la, wi nou travay di, wi nou obeyi pwofesè, nou pa eksprime nou, nou rete nan yon ti kwen, nou pa pale, menm si timoun ap fawouche nou, menm si timoun ap bat nou, menm si timoun ap joure nou, menm si timoun ap vyole nou, menm si timoun ap fè nou lòt bagay, nou pa ka apwoche l pa paran nou, paske paran nou pa konn ki mizè n ap pase. Nou pa ka apwoche l avèk okenn adilt, paske adilt pa gen tan sa yo pou yo tande nou. Nou pa ka pale pou tèt pa nou. Sa se timoun ki soti Ayiti ki vini nan Etazini. Men kijan sa ka afekte mantal yo. Hein? Now, imajine timoun ki pa t soti Ayiti a, paran yo vin fè yo isit. So, kounye a, paran yo vin fè yo isit. Lè paran yo vin fè yo isit, paran yo antan gen mantalite pa yo, paran yo antan gen kilti pa yo, paran yo antan gen lang pa yo, paran yo antan gen jan pou yo aji. Men, gen de lè paran an pa konn kijan sistèm ameriken an mache, gen de lè paran an pa konn kijan sistèm lekòl mache, gen de lè paran an pa konn kijan bagay Etazini mache. Espesyalman si sa se te premye pitit li. Menm si gen de lè si sa e dezyèm pitit li, gen de lè tèlman kòman Ayisyen nou pè, tèlman kòman Ayisyen nou ap naje pou nou sove, nou pa janm rete pou nou vrèman aprann anpil bagay. Again, m ap pale, m p ap di tout, m p ap di nou tout la. Men m ap di majorite ladan, se konsa bagay mache. Majorite moun, se konsa bagay mache. M p ap di nou tout la. Majorite Ayisyen, se konsa. Nou pa vrèman konn kijan lekòl la mache. Nou pa vrèman konn kijan sistèm timoun mache. Dèske lè nou te Ayiti, nou pa t ka ale lopital. Lè w wè timoun nan, si w wè timoun nan fè yon ti malad, nou di, an, w ap still al lekòl. Paske kounye a lekòl free. Nou vle yo al lekòl. Nou pa vrèman mennen yo lopital. Nan tout videyo, m toujou renmen pran egzanp. Nan tout videyo, m toujou pran egzanp pou m di, jan w wè nou ale nan dantis, se konsa pou nou ale nan bagay mantal. Jan w wè nou ale nan bagay vizyon, se konsa pou nou ale nan bagay mantal, pou nou pran swen mantal nou. M toujou renmen ap di sa nan videyo m. Gen anpil moun ki mesaj mwen ki di, Christa, sa w ap pale la? Paske nan kilti ayisyen, nou pa renmen ale nan dantis. Nan kilti ayisyen, nou pa renmen ale kay doktè. Nan kilti ayisyen, nou pa renmen ale nan vizyon. Zye nou mèt ap pete, nou ale nan Walmart, nou pran yon linèt, nou mete, nou mezire l, nou wè sa k bon pou nou. Nou pa renmen fè bagay sa yo. Si timoun nan di, oh, manman, m malad, wi, nou di, ou pral lekòl la anyway. Si menm nou menm nan malad, nou pral travay la anyway. Gen nan nou an n ap mouri lè nou nan travay la. Nou pa konnen sa k rele retire, nou pa konnen sa k rele pran souf, nou pa konnen sa k rele pran vakans, nou pa konnen sa k rele pran jou off, nou pa konnen bagay sa yo. Gen anpil, m konnen anpil tan mwen di konsa nan videyo m, gen anpil moun ki renmen travay avèk Ayisyen. Gen anpil bòs ki renmen Ayisyen. Gen anpil lòt peyi, nasyon, fi, lòt peyi nasyon fi ki renmen marye avèk gason ayisyen. Gen anpil lòt nasyon gason ki renmen marye avèk fi ayisyen. Gen anpil moun ki renmen zanmi avèk moun ayisyen. Gen anpil moun ki renmen vini lakay moun avèk ayisyen. Wi, gen yon bon kote nan pati nan kilti nou ki vrèman bèl, men gen kote sa k fè yo renmen l e kote nan pati nan kilti nou ki vrèman mal. Pa egzanp, gendelè bòs la di, wi, mwen renmen travayè ayisyen paske yo travay di. Yo toujou travay. Yo pa janm di non lè y ap travay. Yo toujou fè travay yo byen. So, sa w ap tande a, nou travay kouwè bèt gendelè. Nou pa janm pran tan. Nou pa janm pran souf. Nou pa janm plede pou tèt nou. Si yo di nou y ap ban nou 10 dola, e 10 dola nou pran. Nou pa janm di, oh, nou vo 14 dola. Paske tèlman nou di, oh, mèsi Bondye pou djòb la. Nou pa kankou pale. Right? Gen anpil gason ki di, wi, yo renmen rete avèk fi ayisyen. Wi, gen lòt bon bagay lakay nou. Fi ayisyen bèl, fi ayisyen nou vrèman feminen, fi ayisyen nou, paran nou leve nou kijan pou nou fi ayisyen, tankou bagay kijan pou nou kwit manje, kijan pou nou netwaye nan kay, kijan pou nou leve timoun nou, tetetete, tetete, pou nou al legliz, pou nou obeyi mari nou, apre Bondye, se mari nou, tout bon bagay sa yo. Men lòt bon bagay yo renmen ke ki pa bon nan mantal nou se, gen de lè, menm si n ap mouri, nou p ap di. Gen de lè, nou pran tout bagay pou nou fè. Fi a tankou trete gason an, tankou gason an, tankou on bwa ponto. Tankou gason an just la. Men manje, se li k pou kwit. Si w wè l betize, l ap fin kwit manje a, epi l al pran dlo, li bay gason an lave men l, epi li pran sèvyèt, li bay gason an siye men l. Sa yon pati nan kilti nou. Ki kote sa soti? So fò nou kòmanse mande, jan nou ap leve timoun nou, ki kote sa soti? Ki kote bagay kilti nou vrèman soti? So sa m sot esplike pou nou la. Nou pa wè sa soti nan esklavaj la? Lè mastè nou, lè moun blan yo, lè fransèz yo te an tèt yo, lè yo soti deyò yo swe, lè w wè esklavaj la fin kwit manje, li pote dlo bay mastè a, mastè a lave men l, epi apre sa, mastè a siye men l, epi apre sa, mastè a manje, epi apre sa, mastè a manje, men ou ka manje rès la. Oubyen ou kanpe nan kitchen ou ap tann mastè a. Sa an pati nan kilti nou. Men men mwen leve m wè sa. Lè m te Ayiti m wè fi ap kwit manje nan kizin nan, lè w wè gason an soti deyò al al travay nan solèy la, li vini, li lave men l, li manje, pi gwo manje a se gason k pou manje l, epi apre sa yo bay timoun yo manje, epi apre sa si gen manje manman an manje. So gen anpil lòt kilti ki renmen sa nan fi a. Paske yo di, oh ya, lè w wè m gen yon fi ayisyen, bagay bon. Menm lòt bagay la, anpil fi, lòt kilti ki renmen ayisyen gason. Yo di paske gason sa yo travay di. Yo di wi, gason sa yo konnen se pou yo bay madanm yo tout sa yo bezwen. Paske se nan kilti nou. Nan kilti nou, gason al travay pou l pot lajan nan kay la. Men se sèl lajan l pot nan kay la. Li pa pote lapawòl nan kay la. Gen de lè l pa pote règ. But, tout moun dwe swiv règ papa. Men pa di l di règ la non. Pa gen okenn kominikasyon. E menm jan tou, avèk kilti nou lè nou ap leve timoun yo. Lè nou ap leve timoun yo, nou gen gwo espektasyon pou timoun nan. Nou di yo lè timoun nan al lekòl, fò l pote byen. Lè w wè timoun nan konpòte l, fò l konpòte l byen. Fò l met bèl rad, fò tèt li byen fèt. Fò li di wi manman, wi papa, fò li simit sou tout moun. Fò otorite, fò li gade. Men gen de lè règ sa yo pa vrèman di. Nou pa kominike règ sa yo. Nou pa di, nou pa vrèman montre yo. Nou pa di cheri, ok, lè w soti mwen vle w vini a tèl lè, tèl lè. Men otomatikman nou, si timoun nan pa vini bonè, makak, pinisyon. Men nou pa janm kominike sa. Gen timoun m ap pale nan kilti ayisyen an ki di manman m pa janm esplike m lè m pral gen règ mwen. Men nou ekspekte pou timoun nan maybe di nou yo gen règ yo, oubyen pou yo chache twal yo, oubyen pou yo fè sa yo pou yo fè. Men yo pa janm esplike. Gen timoun ayisyen ki di manman m ak papa m pa janm esplike m de bagay sèks, de bagay kijan pou m fè relasyon, de bagay, bon, si m ta pale de bagay mwen fè yon ti mennaj, m ap tou mouri nan kay mwen. Men on lè timoun nan rive a on lè, otomatikman, nou ekspekte pou timoun nan marye, fè pitit, fè fwaye. E tankou jis nan vapè, nou ekspekte sa. San nou pa menm montre, san nou pa menm pale, san nou pa menm gide. Wi, nan kilti ayisyen an, timoun yo ekspekte pou yo se swa yon doktè, pou yo yon enjenyè, pou yo yon pwofesè, pou yo yon enfimyè. Yo ekspekte pou yo gen bon degre. Men, ou pa janm mande timoun nan kisa w vle vin ye lè w gran. Ou pa janm ankouraje timoun nan pou, oh, se enfimyè w vle vin ye, ban m al mennen w nan yon klinik pou te ka wè enfimyè. E tankou pa janm gen okenn dyalòg vrèman. Again, m ap pale de kèlke moun. Mwen konnen e pa nou tout la k fè sa. M konnen nou tout la, gen moun ki vin modèn, gen moun ki reyalize se te nan esklavaj yo t ap viv, gen moun ki reyalize yo t ap naje pou yo sove, lè yo vini nan Etazini yo fè mye. M konnen se pa nou tout la m ap pale. Epi m ka menm pa pale avèk moun ki nan jenerasyon m. M ka pale nan ansyen jenerasyon. Men moun ki fèt nan jenerasyon m, se mizè sa yo te pase tou. Ou just gen ekspektasyon, men pa gen gid, pa gen konvèzasyon, pa gen pou ou menm pou eksprime tèt ou, pa gen pou ou menm pou konprann. M t ap pale de timoun ki fèt nan Amerika a. Timoun sa ki fèt nan Amerika a, gen de lè, li pa vrèman ka konprann, li pa vrèman ka pale lang lan. So li gen pwoblèm a lang pou li kominike a paran l. Sa k fè sa? Paske gen anpil paran ki absan. So sa k fè paran sa vin absan? Maybe timoun nan fèt nan Amerika pou la premye fwa, a Etazini chè, so paran sa ka fè yon djòb, de djòb, paske yo p ap janm, e pa Ayisyen. Pou Ayisyen pa peye bil yo, an-an. Pou Ayisyen pa peye machin yo, pa jamè. Pou Ayisyen pa peye kay yo, pa jamè. Wi, gen de lè yo ka pa gen manje lakay la. Gen de lè yo ka pa janm wè timoun yo. Gen de lè yo ka pa janm al nan lekòl timoun yo. Gen de lè yo ka pa janm achte nouvo rad pou timoun yo. Gen de lè yo ka pa janm mennen timoun yo nan vakans. Gen de lè yo ka pa janm mennen timoun yo nan restoran. Men, bagay pou kay pa peye, l ap peye. Bagay pou machin pa peye, l ap peye. So, kounye a la, timoun sa ki fèt nan Etazini, l ap wè lòt timoun k ap leve diferan. Li wè lòt timoun ki leve avèk lanmou. Li wè lòt timoun ke paran kè lè yo fè bon gred la. Paske ou menm w ap enspekte. Bon, gen lè yo pa menm mande timoun nan kot kanè l. Gen moun ki pa menm konn sa. Yo pa menm mande timoun nan pou report card li, yo pa mande timoun nan pou kanè l, yo pa konnen bagay sa yo. Yo pa konnen yonn nan bagay sa yo. Gen de lè yo pa menm konn sa yo. Men, yo enspekte pou timoun nan al nan bon gred. Si yon fwa, timoun nan ta di w, manman, ou dwe vini ale lekòl la. Li di, ah! W ap fè m kite travay mwen pou m retire manje nan bouch nou, pou m ale lekòl. Si w wè m pral tande sa pwofesè a di. Si pwofesè a ta di timoun sa a fè move, ou p ap menm di kijan m ka ede w. Non. Ou di lè w rive lakay la m ap fout ou makak. Paske kisa w ap fè ki fè w pa fè devwa w? Kisa w ap fè? Kisa m ba w fè? So n ap fè timoun nan santi l wont. N ap anbarase timoun nan. Gen de lè mo n ap di yo, kounye a w jwenn frijidè pou manje. Ou jwenn manje pou manje. Ou jwenn kay pou rete. Men menm lè m t ap leve. So kounye a n ap fè timoun nan wont. N ap fè timoun nan shame. N ap di bagay ke, n ap fè bagay ke pou timoun nan blese. Gen de lè timoun nan pa konn kiyès moun li ye. Èske se yon Ameriken li ye oubyen èske Ayisyen li ye? So l ap batay avèk idantifye l. Gen de lè kouwè m di paran vrèman absan, paske men kijan anpil woutin anpil Ayisyen timoun, men kijan woutin yo ye. Epi, m ap di w enfòmasyon sa e paske mwen tande l. Se swa, lè m sot lekòl, m leve granm maten m al lekòl. Gen de lè anvan yo leve granm maten, paran yo an te al lekòl. Paske gen de lè paran yo al lekòl lwen, paran yo te al lekòl, oubyen paran yo di, fè vit, fè vit, leve, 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 kouri, bat, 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 ti, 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 ti. Pou yo te ka make sure yo prepare, paske yo menm yo pral travay. Apre lè yo al fin sot lekòl, gen legliz. Paske gen legliz toutan, gen legliz lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, toujou gen legliz. Y ale legliz. Apre yo sot legliz, yo vin lakay. Gen de lè timoun sa, m pa ba w zanmi, se konvèzasyon sa. Sa k fè w strès, ki sa m mete nan tèt, èske w ap peye bil, se konvèzasyon sa. Kijan w fè tris, timoun pa gen santiman, timoun pa gen lapawòl, timoun pa gen bon konprann, timoun pa gen panse, kiyès moun ki te montre w sa, kote w al fè sa, but ou pa montre l anyen non. Ou pa montre l anyen, epi lè l vini ak kèlke bagay, ou mande kiyès moun ki te montre l sa. Epi gen de lè, inyoran pa nou touye timoun. Paske inyoran pa nou dèske, again, nan kilti nou te leve a, bagay fizik, swayaj mantal fizik, pa t fasil pou al jwenn, e lajan pou t al peye. So gen de lè nou pa mennen timoun yo al nan lopital. Gen de lè nou pa mennen timoun yo al nan dantis. Gen de lè nou pa mennen timoun yo al nan vizyon. Gen de lè si gen aktivite lekòl la nou pa vrèman ale. Gen de lè nou pa gade kanè timoun nan. Gen de lè nou pa la pou nou sipòte timoun nan. Gen de lè nou pa gen lanmou tou, paske lè moun ap naje pou sove, yo pa chita la bay timoun afeksyon, timoun lanmou, timoun bo, nou pa gen tan pou sa. Gen de lè nou pa menm panse de bagay mantal. I mean, e sa k fè m kreye YouTube mwen. E paske m reyalize anpil paran, si w ta di yo bagay mantal, timoun yo gen swayaj mantal, timoun yo gen mantal tou, yo di pitit mwen pa fou, yo di pitit mwen pa anraje, yo di pitit mwen pa malad, epi pwoblèm ki gen, non, gen diferan pou an bagay mantal. Men nou pa konprann sa. So, inyorans pa nou touye timoun yo. M konnen videyo sa vrèman long. Men, gen anpil matyè nan videyo sa. Kounye a la, lè w wè tout bagay sa yo fin pase, ki kalite adilt nou kreye? Nou kreye adilt ki vrèman endepandan. Nou kreye adilt ki vrèman travay di. Nou kreye adilt ki fè gwo efò nan lekòl. Nou kreye adilt ki pa konn kijan pou yo pran jou off. Nou kreye adilt ki vrèman agresif. Nou kreye adilt ki pa vrèman gen emosyon. Kreye adilt ki pa vrèman ale lopital, ki pa vrèman konnen gen pwoblèm mantal, ki pa vrèman al tcheke dan yo, ki pa vrèman al tcheke zye yo. Nou kreye adilt ki pa konn kijan pou yo fè zanmi, ki pa konn kijan pou yo fè kominote. Nou kreye adilt ki pa gen bon kè. Nou kreye adilt ki trete pitit yo menm jan ke nou te trete timoun nou yo. Oubyen nou kreye adilt ki gen anpil enkyetid, ki gen anpil perès lakay li, ki gen anpil tristès lakay li, ki pa ka fè relasyon, oubyen ki pa menm vle fè relasyon, ki toujou ap please moun, depi yon moun di yo vole, yo vole, ki pa gen limyè lakay li, ki pa konn kijan pou l pale, ki pa konn kijan pou l eksprime tèt li, ki pa konn, ki still ap naje tou. Li pa konn kijan pou l viv. Li jis ap naje tou pou l soti. So wè, moun sa konn peye bil li byen. Bon, li make sure kay li peye. Ou ka wè anpil nan kilti nou ayisyen. Men, again, mwen nan monn mwen ye a, nan lemonn mwen ye a, m nan lemonn moun ki gen pwofesyonèl, ki gen karyè, gen moun ki gen pitit, ki gen mari, men mantal yo vrèman ba. Sa k fè sa, paske moun nan, wi, Li travay kouwè bèt. Menm si w wè li se te pwofesè a, li te se terapis la, li te se avoka a, li se pwofesè a, li se enjenyè a, li se nurse la, whatever sa l fè a nan karyè a, li fè sa yo byen. Bòs li renmen l. Men konn kijan pou l pran jou off. Konn kijan pou l esprime tèt li. Konn kijan si yo fè l yon bagay nan travay la l pa renmen li ka kominike l. Li pite kite djòb la. L ap kite djòb la anvan l ka kominike. Oubyen li vrèman agresif, epi lè l agresif sa sa konnen l fè. Lè l vin lakay li, li pase ray la sou timoun yo, li pase ray la sou mari l, oubyen l pase ray la sou tèt li. Li pase ray la sou fanmi l, ray, ray, ray. Epi dèske nou vini nan yon kilti ki kankou ki fè yon ti diferan de kilti pa nou, so gen de lè timoun nou pa konprann nou, gen de lè nou pa konprann timoun yo, so gen de lè timoun yo gen yon relasyon avè nou ki obligatè, men yo pa vrèman gen yon relasyon avè nou ki lanmou. Yo pa vrèman, kankou, e tankou depi lè yo leve yo tande manman yo di yo konsa, mwen mete w lekòl pou te ka vin ede m pi devan. Mwen mete w lekòl pou te ka pran swen m pi devan. Se mwen k fò, m fò pou pran swen m, m fò pou pran swen m, se swen m pou fè, apa w pa pran swen m, apa w pa pran swen m. Epi w ap tande timoun k ap di, moun nan jenerasyon m k ap di yo, m p ap janm jete manman m pou m leve pitit mwen. Oubyen, m p ap janm jete papa m pou fò m pran swen ni manman m ni papa m, m pa kè de timoun yo. Paske tèlman nou mete sa. So, san konsyans, nou leve timoun yo pou yo vin gen yon relasyon obligatè avè nou. Se tankou, mwen dwe fè l. M ape pran swen manman m paske se yon bagay mwen dwe fè. Men e pa paske yo vle fè l lan. E pa paske yo renmen fè l lan. But yo dwe fè l. Oubyen, timoun nan pa gen relasyon avè w. Si nou ap tande m jodi a, di m èske nou gen timoun nou santi nou gen bon relasyon ak timoun sa. Timoun sa ka pa kominike, ou ka pa menm konnen sa k ap pase lakay timoun nan, ou ka pa menm konnen, pa menm jis lakay li, ou ka pa menm konnen sa k ap pase anndan timoun nan. Ou ka gen yon timoun, ou pa menm konn timoun nan. M konn tande paran k ap di m sa. Yo gen yon timoun, yo pa konn timoun sa. Kiyès ki leve timoun nan, yo pa konnen. Epi m di, ok, ann panse, kiyès moun ki vrèman leve timoun nan? Èske ou menm ki te leve timoun nan? Anpil fwa m reyalize, yo pa t leve timoun nan. Se pa yo menm ki te leve timoun nan. Genlè m ap fè bagay sa sèlman an kreyòl pou jodi a. Paske m konnen videyo sa long. M ap fè anglè a lòt semèn. Se la nou pral kite videyo nou. M ap ankouraje nou pou nou viv ak konsyans. M ap ankouraje nou, espesyalman moun ki nan lòt peyi. M konnen si w Ayiti, bagay still di, ou still ap naje pou soti. Si w Ayiti kounya la. Si w Ayiti ou ka still esklav. Si w Ayiti ou ka still leve timoun ou a esklav. Men si w eseye, nou ka gen pi bon kilti, nou ka gen pi bon fiti, ou pa janm konnen si nou ka gen pi bon peyi. Paske kouwè m di w, mwen vrèman panse peyi nou jan li ye a la, paske moral nou, mantal nou, emosyon nou pa bon. So, ann chanje pou nou te ka chanje timoun nou pi devan, pou nou te ka gen bon kilti, epi maybe m a wè on bon peyi pou nou menm. Pase on bon lendi, nou toujou fini videyo nou avèk on dòz de self care, so mwen pral li dòz de self care pou jodi a. So jodi a, dòz de self care nou di, your determination is your superpower. Your determination is your superpower. Li di detèminasyon nou se pouvwa nou. Detèminasyon nou se pouvwa nou. So, si nou ap konekte l avèk konvèzasyon nou pou jodi a, si w detèmine pou chanje, ou detèmine pou moral nou byen, ou detèmine pou viv avèk konsyans, pou viv avèk bon konprann, leve, Ayisyen leve, nou ap dòmi twò lontan, leve, n ap dòmi lontan, then sa se pouvwa ou gen. M swete pou nou tout la pase yon bon lendi, pase yon bon semèn. N a wè lòt semèn lè m ap lage videyo sa an anglè. Mwen jis fè kreyòl la pou videyo sa. Bye bye.